bagay. Bon, èske w panse moun Vilaj pè w oubyen yo respekte w? Oh, m pa ka pran lari non. E m sot nan lari men atis la, men atis la. Men èske e paske w fè yo mal oubyen e paske w fè yo byen? Ou paske gon diskisyon m konn wè w ap fè, depi yon moun Vilaj viktim, premye sa w fè w moute sou gwoup la w di tèl zòn, mesye n ap touye moun Vilaj, li p ap bon pou nou, oubyen paske m wè tout jeneral sansib pou lakay yo. Èske w panse men kòmsi moun yo e pè yo pè w paske w tèlman mechan oubyen e paske w fè pil byen pou moun yo? Non e si m te mechan pou moun yo, m pa kwè Izo t ap fè tout tan sa, paske moun yo t ap tou sèvi m gratè. Si e pè yo pè m. Mwen kwè lapolis t ap gen kontwòl nou e n ap soti. Pèp la nou tande? Mwen menm, m te konn repons lan, men poukisa m poze l? Paske pa gen on nèg nou wè n ap rele chèf gang pou moun bò lakay li l danje. Wè Izo, tout frajil li frajil lan. Si on moun se antèn lapolis, lè sa l pa zanmi w. Si w se, w ap bay vye Theriel Thelus, moun sal, antèn, lè sa l p ap griyen dan avè w. Men depi se moun vilaj ou ye, si w bezwen Izo ret zanmi a Babekyou. Bon wè si n bezwen viv ansanm kraze la, kite Babekyou pou on moun vilaj li bat li pou w wè. San moun nan pa fè Babekyou anyen. Rapid w ap wè vizaj Izo chanje avè m. Tandike, kite Izo ta gen on materyèl nan men m, m kenbe l, m poko voye l ba li. Li p ap fache pou sa non.